Yo guys, bon m esplike nou yon bagay, yon bagay ki pase yè swa. E nou te branche cho Toto a, mwen te kwè ke prèske tout Ayisyen te branche paske nou te wè bagay malè ki te pase nan cho a. Men, frè m nan ki ap di konsa l bezwen mennaj, bezwen mennaj. Kounye a gen yon patnè la, patnè a di misye pou l monte nan cho a, jis pou l jwenn mennaj la, nan sans ou konprann sa m di w la. Kounye a lè misye rele, apèn li rele, patnè yo kòmanse rape, gwoup rap la ki te monte a. Nèg yo kòmanse rape. Kounye a apre lè yo fin desann yo monte yon ti dam. Men li tèlman gentan ap tann nan cho a, li bliye si l te voye demand lan kèlkonk. Li tonbe diskite ansanm avè m. Ebyen, la nou pral reyaksyone kòman sa te ye. So, m gen, men misye vini monchè. Ah! Sa e se wont monchè. Men nou gen 10 000 pèsonaj avè nou la, vini brother. Nou pral reyaksyone. Yo, gon moun ki te koupe videyo a. Moun nan koupe videyo a, li lage l. Avanse, fò 10 000 pèsonaj parèt. Li koupe videyo a, li lage l. Kounya la, nou menm, nou pral reyaksyone a videyo a. Yo. Mwen menm kesyon m tap renmen poze, kesyon map renmen poze kòman misye fè rele epi annapre kòmsi poul bliye sil te rele, wè sa m di w lan. Non e pa bliye men. Bliye, bliye. M ta pral ba cho a vag G. Se ke m fè apèl la men m mete telefòn nan sou silans. M al diskite ansanm avèk KD Stars men. Epi pandan m ap diskite ansanm avèk KD Stars, telefòn mwen sou silans, m ap diskite ansanm avè yo, pran m nan cho a m pa janm konnen. Li pa janm konnen, epi sa k pi rèd la, li mete telefòn li sou silans bro. Yo! Ann gade, ann gade kòman sa te ye. Amwens ke si misye ta koupe kòmsi e voice kòmsi moun yo k ap pale an, ou wè sa m di w lan, ou mete. Non, li pa t fè, li bliye, li rele, li rele nan apèl la, men li bliye si li rele paske li tèlman gentan la, sèlman li branche, li met telefòn nan la, li desann volim nan pou li diskite avè m. Se yon nèg ki renmen diskite ye wi. Men ou menm, si w sou men w, ou t ap gentan di sa. M pa sou men m monchè, mwen pa tande anyen, mwen se sèl sa m tande l ap di konsa, oh m rele l, m rele, nan telefòn m ap pale wi. Nan telefòn m ap pale wi. Sa vle, yo, misye komik anpil wi men. Yo, yo. Mesye fè nou pa banm dezòd. Tande, lè m t ap fè ravaj yo, yo pa t la, yo te gentan nan lòt peyi. Men mwen menm m di w sa deja, men m di w sa deja, lè m pa sou kanpe anyen, bagay, w ap wè m toujou wont pale ak fanm nan. Men depi w konn yon bagay menm, yo e ou k ap di m sa men, w ap rann mwen mal alèz menn. Ou pa k ap rann mwen mal alèz menn. Bon, w pran mwen pou djèdjè a, èske w wè se djèdjè m ye? Ki moun ki di w djèdjè a? Mwen menm? Èske w wè m anomali? Ou pa wè m anomali menn. Yo m pa yon mongòl menn, m pa anomali menn. Yo, on ti resan byen kanpe m ye, dayè m pa lèd ti gason m byen kanpe bagay, m pa bezwen djèdjè, m pa menm bezwen pale ak on fanm konsa on fanm ka rive sou mwen menn. Men m pa ka pale nan telefòn. Ya, m pa menm bezwen pale ak on fanm konsa on fanm ka rive sou mwen menn. Madji, Madji, ke Bondye fè 4 la tonbe, m ap travay, m gen bras nan men m, m pwouve w sa k mwen menm lan. Ou tande? Wale pwouve m mwen mennaj ou Ayiti mwen menm m pa pale avè w vre nèg. Ou sispèk paske w konnen w pa gen fanm nan moman. Sa m di w mwen pèsonèl. Èske w gen? Èske w gen? Bon m chaje. Ou chaje kote yo? E mwen k ap koule yo. Kote yo? Ou chaje konsa pou n chaje. M te ka chaje tou men. M gen 4 fanm sou li nan m la. M te ka chaje tou men. M pa m just pa renmen fè relasyon long distance men m te ka chaje tou wi. Yo, yo, Jeffly, Jeffly. M te ka chaje tou wi men. Jeffly ou la gen fanm Sendomeng ki pap ekri m la. Jeffly. Ooh, mezanmi, mwen pa menm non. Jeffly. Yo ou live men. Non, enben mwen m pa enterese tou, m pa nan fanm long distance. Èske w konnen sa? Jeffly. M pa nan relasyon long distance. Yo, Jeffly. M fè bagay sa m pa anvi fè. Jeffly. Sa m twouve son tapaj li ye. Son tapaj. Jeffly w ap banm ta Jeffly. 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 E amen legliz. Ou konnen lè nou te konn vire Ayiti, nou te konn nan klèb ansanm, nou te konn nan klèb ansanm, di gason, mennen w nan klèb, mennen w bagay pou nou ap fè sa. Sa vle di, Jeffly, sa vle si w ap gade, Jeffly, si w ap gade videyo sa pandan Ti Jane ap koupe l. Ou pa nan telefòn, ou pa pale nan telefòn. Jeffly, si w ap gade videyo sa pandan Ti Jane ap koupe l, pandan Ti Jane ap koupe l, w ap byen wè m t ap rele w ladan l. Jeffly, fèmen djòl ou. Yo di bon, ou pa janm felisite kameramann, kameramann pa janm bon pou ou, yo pa janm byen filme, moute anba a la, w ap wè gen moun ki di a ti videyo sa bon wi. Yo felisite kameramann. Felisite nèg la, felisite nèg la. E, Jeffly! Kòman m di yo mèsi a? M son kamera, m son nèg ki pa janm anvi parèt konsa. Moun yo tèlman konnen se ou k filme, men, moun yo tèlman konnen se ou k filme. Map di w sa bon men, men, pran kamera ou nan live wi Jeffly. Apre sa, menm rad la sou mwen map filme w ankò. Fè pa Jeffly ti John. Ah non, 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 non. Yo wap banm dezòd K-distance, wap banm dezòd. Direktè a bon tou, mwen kap di w la mwen la. Ah, wap banm dezòd. Direktè a bon tou. Ok, e se te yon ti poz. M espere lè Ti John ap koupe l, misye ap byen wè.